pou li nan afich yon DJ. Men m di m pa konn bagay sa, bon, m vrèman pa konnen. Yo di m konsa ke se pa ou ankò, poukisa se yon DJ, bagay, anben bon. Ke volonte Bouboulin fèt, si l vle retire Cappuccino, l vle met yon DJ kounya kòm Cappuccino pa yon DJ. Ok? Ke ap siyen? Ou pa pral aprann Ke m ap siyen? Se di l ap di sa ke l ap siyen. M pa oblije al aprann DJ a pou li, m pa yon DJ, kisa m pral aprann? M pa gen, m pa renmen DJ, kisa m p ap janm ka fè DJ, m pa renmen DJ. Cappuccino se chante l konn chante, chen l konn vann, makiye l konn makiye, tatou l konn fè, tu vois. Donk m pa, menm si m t al nan DJ, m p ap ka DJ. Bon, si Bouboulin chwazi fè ranplasaj la, ok, so, nou pa gen anyen n ap di. Men m pa kwè l ap ranplase osi rapid ke sa. M santi l ap di sa anndan kè l. Bon, kanmenm se lanmou an, hein. Kòman m ta ka di sa pou anndan kè m pa rache? Gentleman pa kite a fanm. Kòman l pa kite a fi an? Si l pa kite avèk fi, kisa l fè? Fi a kite avèk gentleman nan, men gentleman nan pa kite avè l. Ou konprann m ap di w la, wi? Si m renmen avè w, nou gen yon relasyon, ou panse m pral fè yon bagay, m pral di w nou kite? Non. E si ou menm ou anvi kite ou menm? Si m anvi kite? Anben m ap fè yon bagay pou Winnie kite. Anhan, e konsa bagay yo ye la. Aprann cheri, m te konn sa. M pral ekri sa yon kote.